Se peyi mwen, se kinan mwen, se peyi mwen, lago nan mwen soti. Wo, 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 wo. Se peyi mwen, se kinan mwen, se peyi mwen, lago nan mwen soti. Lagonav o, gade kouche ou nan mitan dlo a. Depi Wogis gentan lage m pap ka travèse. Jou sa mwen pa dòmi, tèlman mwen sonje ou manman. Tèlman mwen sonje, mwen sonje zanmi fanmi mwen yo ki an peyi a. Se peyi mwen, se peyi mwen, se kinan mwen, se kinan mwen, se peyi mwen, lago nan mwen soti. Zanmi telespektatè, bonsoir. Byenveni nan edisyon espesyal jounen gouvènman sa. Yon edisyon espesyal ki pral chita sou bilan, rezime 10èm gouvènman lakay la ki te fèt sou zile Lagonav samdi ki sot pase la. Ebyen, 10èm edisyon sa, nou kapab di tou, se yon edisyon ki te ase espesyal. Pou ki rezon? Se paske mennen tout gouvènman avèk lojistik ke sa pran sou zile Lagonav, ke nou konnen deja ki pa genyen twò gwo enfrastrikti, se te deja yon gwo machin pou ke tout gouvènman, tout primati te mete an plas pou ke gouvènman lakay la te kapab rive. Nou konnen tou te gon kesyon de travèse lanmè. Donk, travèse lanmè mande on sèten nonm daranjman avan. Letan tou te sipoze li menm jwe pati pa l nan gouvènman lakay sa a. Ebyen, gras a Dye, gras a teknisite pa nou tou, tout gouvènman an te retwouve l sou zile Lagonav depi lan vandredi ki te 12 septanm nan. E kòm a labitid, depi kèlke tan lan gouvènman lakay yo, Premye minis lan, Son Ekselans Laurent Lamothe, li pran kòm abitid pou li ale vizite pwojè ki ap fèt lan komin yo lè li prale lan gouvènman lakay. Konsa, lan vandredi, li te al vizite plizyè pwojè, tankou plas Larevolisyon ki fèt nan zil Lagonav la, se yon plas ki koute 1,5 milyon de goud, tankou plizyè lòt pwojè ankò. N ap pale de basen mikwo retni yo e n ap pale tou reparasyon ki fèt nan komisarya Lagonav. Men sitou, Premye minis lan, lè li ale lan komin yo yon jou avan òganizasyon gouvènman lakay la, li tyen aske li fè kominyon sa avèk popilasyon an. Se konsa, ke se te Ansagalè, ke se te Pwentarakèt, Premye minis lan te mele l ak popilasyon an. Toudabò, avan menm ke tout gouvènman an chita tande yo, Premye minis lan li menm li te ale vè yo, tande revandikasyon yo, pale ak yo, chante ak yo, pou l kapab konprann premye sitiyasyon ke y ap viv andedan l lan, e sitou, jan n sot di w lan, kominye ak yo. Wi, nou gen machin, se klere a la k ap mennen nou ale, mennen nou tounen. Yo fè manifestasyon, moun yo kraze kay mwen, m pa lougawou, m pa nan anyen, men poukisa yo kraze kay mwen? Te gon bagay siklòn Ana k te pase, m ap mache mande pou kay endikape yo, kokobe yo kraze kay mwen, yo lage dife boule kay la, vakabon. Men kiyès ki fè sa? E m te konn on seri, yo pran pòz pou y al arete yo. Isit pa gen jijman. Depi w wè yo bay lajan, ou menm ou rive malèrèz yo di w si w pa gen bèf. Gouvènman lakay, se yon pwogram ke Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, te lanse lan komin Kafou jou ki te 21 septanm 2013. Jou sa a, gouvènman an, li te prezante l devan abitan lan Kafou, devan sitwayen lan Kafou, pou l te kapab pran doleyans li. Depi lò, gouvènman lakay li pase lan plizyè lòt komin anndan peyi a, tankou Dèlma, Milo, Peti Gwav, Gonayiv, Jeremi, Ansavo ak Miyami. Menm lan dyaspora a, gouvènman an t al chita tande kòman èske frè ak sè nou yo ki ap viv Ozetazini, ebyen kòman y ap viv premyèman e kòman èske li menm antanke gouvèneman nan peyi a kapab ede ke frè nou yo, Ayisyen, Ayisyèn sa yo patisipe lan politik peyi a, paske frè ak sè nou yo sa yo, yo menm yo deja andedan aktivite ekonomik peyi Dayiti a rezon de 2 milya de dola pa an. yo gen dwa pou yo ta di mo pa yo tou lan politik peyi a. E te genyen 17 angajman ki te pran nan Miami. N ap di w ke sou yon total de 214 angajman ki te pran antou nan nevyèm gouvènman lakay la, e gen 32 angajman ki pran lan il de la Gonâve, lan 214 angajman sa yo, genyen 67 pousan nan yo deja ki deja respekte pa gouvènman an, e travay ap fèt pou ke gouvènman lakay la li reyisi a 100 pousan to dangajman l lè li pase lan yon komin. Dizyèm edisyon gouvènman lakay ki te fèt sou zile Lagonav, jan ke nou t ap di w li tout o debi, li te ase espesyal. Te genyen de gwo moman andedan gouvènman lakay sa a. Pandan gouvènman lakay sa a, ebyen, nou te kapab asiste a de moman kote ke agrikiltè yo, pechè yo, yo t ap resevwa kit, yo t ap resevwa materyèl lan men gouvènman an. Nou te asiste tou andedan gouvènman lakay sa kote ke yon dam ki t ap sibi yon enjistis, ebyen menm kote a li te jwenn jistis pa dilijans minis lajistis la. Nou te aksepte tou, nou te kapab wè tou kòman èske popilasyon an li te ap mete an limyè pwoblèm ki genyen nan aparèy jistis ki genyen sou zile a. Nou te wè tou, lè gouvènman lakay sa a, arive prezidan repiblik la, son ekselans Michel Joseph Martelly, ki li menm te delivre yon gwo mesaj solidarite a moun sou zile Lagonav pou l te di yo ke, ebyen, depi prè de 200 zan, Leta ayisyen te abandone yo, ebyen, jounen jodi an, gon gouvènman ki li menm p ap lage yo, se pou sa k fè ke li te òdone premye minis li ak tout manm gouvènman an pou yo te vin chita sou zile a, chita pale avèk moun ki ap viv sou zile a. Konsa, premye minis Lamothe te kòmanse gouvènman lakay la, dizyèm edisyon gouvènman lakay la sou zile a, avèk tout manm gouvènman an, minis li yo, sekretè deta l yo, direktè jenero l yo, avèk yon imaj fò, yon imaj kote ke premye minis la t ap antre avèk minis yo, yo te gen nan men yo zouti agrikòl, sa ki te voye yon mesaj fò bay agrikiltè ki ap viv sou zile a, ke gouvènman an kwè nan relans zile a, gouvènman an kwè ke se agrikilti ki pou relanse zile a. Jounen jodi a, gouvènman an debake Lagonav e n ap tann prezidan an ki gen pou l vini. Lagonav p ap peri. Ansagalè p ap peri. Pwent a Rakèt p ap peri. E se pou sa nou vin la jodi a. Nou konnen gen pwoblèm. Nou konnen gen anpil mizè. E jan n t ap tande nan ti mizik Lagonav la la a, otorite ki te pase yo pa t janm fè anyen pou Lagonav. Nou menm, nou di non. Nou di non. Nou di tout gouvènman an debake jodi a pou wè pwoblèm yo, pou pale avè nou, pou tande nou, pou n fè yon ti chita pale, pou ke nou kapab pase a laksyon, pou pawòl yo sispann ret pawòl, pou pwomès yo sispann ret pwomès, pou pawòl yo tounen bon jan aksyon. Nou konnen lapèch se yonn nan gwo resous Lagonav, se yonn nan gwo aktivite Lagonav. Akote kesyon elvaj ki enpòtan, paske nou konnen sou zile a elvaj bèf se yon elvaj ki enpòtan. Sepandan, ann rete sou kesyon pèch la. Nou konnen ke pèch la ap fèt nan de kondisyon difisil. E se poutèt sa, o nivo ministè de lagrikilti, apati ane 2014 la, avèk bidjè ke n gen la, nou met yon premye eleman nan bidjè a ki se afè lejislasyon sou pèch la. Paske nou konnen ke, ebyen, pèch la, lefèt ke yo pa respekte règleman yo, ebyen nan sans sa a, pèch la fèt nenpòt ki jan. Donk, premye gwo aksyon ke avèk Asosyasyon Nasyonal Pechè nou pral pran, se yon gwo wonmble ke nou pral fè ansanm pou ke nou defini yon plan daksyon pou n kapab di pèch la, men kijan pou n fè li, men kijan n ap oryante li. Dezyèmman, se afè ekipman. M ka di jodi a, nou vini avèk petèt 3 lòt motè pou n ede nan pwogram, 3 avèk bato, n a pral ede pwogram plan spesyal la, m pral kite sa pou minis Mimose anonse enfòmasyon sa a. Men sepandan, avèk pechè yo, apati de ane 2014 la, menm jan nou koumanse fè l sou nan nan kòt sid la, nou pral koumanse avèk 2 magazen pèch kòm nouvèl nou pote pou moun Lagonav. Gen 2 magazen pèch nou pral mete an plas. E sa, nou p ap tann mwa novanm, mwa desanm, se toutswit nou pral kòmanse l. Nou di Lagonav s on zile, men l pa dwe izole. Nou di Lagonav s on zile, men l pa dwe izole. E se poutèt sa, gouvènman sa a, enben li di pechè yo, moun Lagonav, n ap demare ansanm pou ke Lagonav pa izole. Donk, jan w sot wè l la a, gouvènman lakay la, li te trè trè byen lanse e moun ki ap viv sou zile Lagonav te akeyi a de bra ouvè avèk anpil chalè gouvènman an ki te vin wè yo. Gouvènman lakay se yon pwogram ki fèt pou rantre lan mitan popilasyon an e al wè egzakteman kote l ka manyen avèk fèb mwayen ke Leta genyen an, kouman yo kapab rezoud pwoblèm popilasyon an. Se sa k fè ke lan gouvènman lakay yo, nan 9 ki sot pase la, e Lagonav pral ajoute sou statistik sa, nan tablo sa ke w ap gade a la, se pati sosyal la, se li menm ki gen ladan ni plis angajman. Ebyen, nou ap pale de kesyon de lit kont povrete ekstrèm, n ap pale de edikasyon, n ap pale de sante. Tankou restoran kominotè, kit alimantè ki distribye, bonn solidarite ki distribye, pwogram Ti Manman Cheri ke medam yo antre anndan l, tou sa fè pati de sektè sosyal la. Se konsa, ebyen, Gonavyen, Gonavyèn, yo te wè gouvènman an debake sou zile a pou l wè kijan, ki manyè li kapab pote yon satisfaksyon a yo menm. Zanmi telespektatè, bonsoir. Byenveni nan edisyon spesyal jounen gouvènman sa a. Yon edisyon spesyal ki pral chita sou bilan rezime dizyèm gouvènman lakay la ki te fèt sou zile Lagonav samdi ki sot pase la a. Ebyen, dizyèm edisyon sa a nou kapab di tou se yon edisyon ki te ase spesyal. Pou ki rezon? Se paske mennen tout gouvènman avèk lojistik ke sa pran sou zile Lagonav ke nou konnen deja ki pa genyen twò gwo enfrastrikti, se te deja yon gwo machin pou ke tout gouvènman, tout primati te mete an plas pou ke gouvènman lakay la te kapab rive. Nou konnen tou te gon kesyon de travèse lanmè. Donk travèse lanmè mande on sèten nonm daranjman avan. Letan tou te sipoze li menm jwe pati pa l nan gouvènman lakay sa a. Ebyen, gras a Dye, gras a teknisite pa nou tou, tout gouvènman an te retwouve l sou zile Lagonav. Depi lan. Jodi a nou gon gouvènman an antye ki debake nan Lago. Sa vle di Lagonav ladann, n ap travay pou Lagonav. E tout sektè jodi a gen pou yo pale pawòl yo, yo gen pou yo adrese pwoblèm yo. Paske lè Lagonav t ap goumen pou mete Tèt Kale o pouvwa, Lagonav te konn sa l t ap fè. E Tèt Kale ap di Lagonav mèsi, mèsi anpil. Paske se gras a nou menm, se gras a vòt pa nou an, ke jodi a gen timoun ki pral lekòl gratis. Se gras a vòt ke n te fè a ki fè gen timoun ki ka jwenn otobis pou al lekòl. Se gras a vòt pa nou ki fè ke gen de pwogram sosyo tankou Ede Pèp ki fè jodi a Masèl kanpe la a, Masèl pral jwenn tou sa l bezwen pou l al travay nan pèch li. Masèl. Se, gade yon Masèl Bondye lage nan lestomak mwen mesye. Ki te 12 septanm nan. E kòm a labitid, depi kèlke tan lan gouvènman lakay yo, premye minis lan, son ekselans Laurent Lamothe, li pran kòm abitid pou li ale vizite pwojè ki ap fèt lan komin yo lè li prale lan gouvènman lakay. Konsa, lan vandredi, li te al vizite plizyè pwojè, tankou plas Larevolisyon ki fèt nan zil Lagonav la, se yon plas ki koute 1,5 milyon de goud, tankou plizyè lòt pwojè ankò. N ap pale de basen mikwo retni yo e n ap pale tou reparasyon ki fèt nan komisarya Lagonav. Men sitou, premye minis lan, lè li ale lan komin yo yon jou avan òganizasyon gouvènman lakay la, li tyen aske li fè kominyon sa avèk popilasyon an. Se konsa, ke se te Ansagalè, ke se te Pwentarakèt, premye minis lan te mele l ak popilasyon an. Toudabò, avan menm ke tout gouvènman an chita tande yo, premye minis lan li menm li te ale vè yo, tande revandikasyon yo, pale ak yo, chante ak yo, pou l kapab konprann premye sitiyasyon ke y ap viv andedan l lan, e sitou, jan n sot di w lan, kominye ak yo. Gouvènman lakay se yon pwogram ke Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, te lanse lan komin Kafou jou ki te 21 septanm 2013. Jou sa a, gouvènman an, li te prezante l devan abitan lan Kafou, devan sitwayen lan Kafou, pou l te kapab pran doleyans li. Depi lò, gouvènman lakay li pase lan plizyè lòt komin anndan peyi a, tankou Dèlma, Milo, Peti Gwav, Gonayiv, Jeremi, Ansavo ak Miyami. Menm lan dyaspora a, gouvènman an t al chita tande kòman èske frè ak sè nou yo ki ap viv Ozetazini, ebyen kòman y ap viv. Pwoblèm jistis, ke pou l rezoud pwoblèm li, fò l gen kabrit, fò l gen bèf pou vann. Èske nou gen pwoblèm sa a tou? Nou gen pwoblèm sa a tou la? Kote minis la? Non, m mande pèp la la, èske yo gen menm pwoblèm avèk dam nan? Ebyen, se trè enpòtan. Donk, tout dispozisyon ap pran pou pwoblèm sa yo fini. Paske m pa ka konprann ke lè l ap rakonte delegasyon an sa k pase, pwoblèm ke l genyen, gon pil moun bò kote l ki di ke l fou. Li gen dwa fou, men moun sa yo k ap di l fou an, m pa kwè yo se doktè, yo gen kalite pou yo konn kiyès ki fou, kiyès ki pa fou. Donk, li fou, li gen pwoblèm nan tribinal, lè l rive, w ap mande l si l pa gen kabrit pou l vann. Men moun fou pa konn gade kabrit. Donk, m panse ke se pa nòmal, mande moun yo fon efò, e m panse fòk gen ti refòm ki fèt nan afè jistis nan zile a. Mari m t ap travay avèk majistra. Mari m te sòti ale nan yon fèt nan lokalite Lasous. Men Lasous se zòn lakay li. Majistra te al fè al pran yon ti anbyans epi li te akonpaye. Epi vin gen yon bandi ki pran yon bal nan tèt la. Men bandi an la, l ap mache. E kwè se sekirite lameri l te ye avan e aprè li vin sekirite vis delege. Donk Lagonav mwen m ka di l e m an m kanpe antanke fanm vanyan. M s on fanm vanyan k ap travay depi 8 mwa pou m okipe pitit mwen, mari m pa la. M kanpe m okipe yo e m di sa pa gen jistis Lagonav. Si te gen jistis yo t ap mennen yon ankèt pou yo konnen si mari m koupab. Yo kenbe l pandan 8 mwa. M ap depanse lajan, m ap okipe timoun e m pa gen resous. Nan 8 mwa sa se mwen k fanm, se mwen k gason. Yo arete mari mwen, mete yon dosye sou do li kòm moun ki fè tantativ de dasasina. Donk, m pa ka di ke m pral kanpe la pou m defann mari m, di l pa fè sa. Men, lajistis la pou li defann moun, pou l mennen envestigasyon si yon moun koupab ou si non l pa koupab. M remèsye premye minis lan e plis staff la ki la ansanm avèk li, minis jistis la. Depi lè m tande gouvènman lakay ap lakay mwen, mwen di bon nan tèt mwen, m ap fè yon entèvansyon paske m ap soufri. Se pa mwen sèlman k ap soufri men 3 pitit mwen ap soufri tou. M ap fè yon entèvansyon pou fè yo tande kri m paske se yo k papa jistis, yo menm y a ban m jistis. M remèsye nou paske nou la, nou tande kri mwen e nou vle, nou deja ede m di nou mèsi. E mwen vle presize tou, minis jistis, ke te gen yon òdonans ki te bay, e fò m eksplike sa byen. Te gen yon òdonans ki te bay pou te lage mari l. Yo pa t janm respekte òdonans lan e li fè 8 mwa nan prizon anplis apre lòd lage a. Donk nou korije yon deriv paske te gen yon lòd lage ki te bay, yo pa janm lage. Donk se sa minis jistis lan fè pou m te vle nou klè sou sa. Ok. Jij la. Ou mèt pran mikwo, pèp la ap tande w nan gouvènman lakay ou. Mwen salye premye minis la, mwen salye tout minis yo, mwen salye tout depite avèk tout lòt moun ki fè deplasman. Mwen santi m kontan jodi a premyèman, pa le sèl fèt ke gen yon konsèy gouvèneman ki fèt an pèsonèlman. Sa fè yon semèn m ap fè sa. Ok, kisa k pase? Senlè. Mezanmi, mezanmi, an nou kontinye menm jan. Ok. Ok. Mwen mande, pèp la pale, jij la pale. Epi lè mwen di nan pèp li ye, oblije respekte le chwa popilè. Èske li menm antanke gouvèneman nan peyi a kapab ede ke frè nou yo, Ayisyen, Ayisyèn sa yo, patisipe lan politik peyi a, paske frè ak sè nou yo sa yo, yo menm yo deja andedan aktivite ekonomik peyi Dayiti a rezon de 2 milya de dola pa an. Yo gen dwa pou yo ta di mo pa yo tou lan politik peyi a. Yo gen dwa tou pou yo jwenn sèvis lan men enstitisyon peyi Dayiti. Se konsa k fè ke gouvènman lakay la te rive Miami e te genyen 17 angajman ki te pran nan Miami. N ap di w ke sou yon total de 214 angajman ki te pran antou nan nevyèm gouvènman lakay la, e gen 32 angajman ki pran lan il de la Gonâve, sa vle di nan gouvènman lakay ki fèt nan Lagonav ki sot pase la a, ebyen, gen 32 angajman. Si nou di 214 angajman ki te pran deja sou tout 9 gouvènman lakay yo, plis 32 angajman, sa fè 246 angajman ke gouvènman li pran deja lan 10 komin, nan 9 komin nan peyi a, sante a dirèkteman, li te pran yon angajman ke l te onore toutswit anvè jenòm sa, Pierre, ki te emouvwa tout moun, yon jenòm avèk men l, avèk ryenk de zouti ke l genyen, ryenk de senp outi ke li jwenn, li te reyisi kreye yon sfè prèske pafèt. Ebyen, jenòm sa a, li wè minis lan te pran angajman anvè li menm, e gouvènman an tou te pran angajman anvè jenòm sa a, ki li menm genyen 17 an. Nou kwè ke avèk pwogram sa a, gouvènman lakay la, ki ap mache de komin an komin, al wè popilasyon an pou kapab konprann kòman y ap viv, kòman lavi yo ye, sa pèmèt tou ke gouvènman an, ayisyen, peyi Dayiti, dyaspora a, dekouvri tou talan ki genyen lan mitan popilasyon an, nan mitan jenès nou an. Avèk Pierre, avèk chantè nou konnen ki fè mizik Lagonav, mizik sa a ki te pase pandan gouvènman lakay la okonplè. Nou te wè li sou zile Lagonav, pèp Lagonav te kontan wè gouvènman an. Gouvènman an tou te kontan wè pèp Lagonav pou la senp e bòn rezon ke se pou la premyè fwa tout yon gouvènman, prezidan alatèt, chèf gouvènman alatèt, pou l te kapab al vizite moun Lagonav ki yo menm se te de moun, jan yo menm yo di l lan, pa t genyen Leta sou zile a. Jounen jodi an, Leta a retounen sou zile a e zile a pral sibi de transfòmasyon, ke se swa o nivo enfrastrikti, ke se swa o nivo sosyal, nivo sante, nan kesyon jistis la, anpil transfòmasyon pral fèt akoz de gouvènman lakay la ki pase nan zile Lagonav. N ap fini bilan dizyèm edisyon gouvènman lakay sa a ak yon dokimantè sou zile Lagonav. Bonswa tout moun. Pou nevyèm edisyon gouvènman lakay ou, tout manm gouvènman ayisyen an pran chimen zile Lagonav. Lagonav se yon zile ki plase nan mitan vant Pòtoprens sou chimen kanal Senmak, bò kote septantriyonal, ak kanal Sid la, ki pote non Lagonav, ki li menm bò kote meridyonal. Yon zile ki reprezante yon chenn montay e ki pa pwodui anpil manje. Lagonav genyen 79 188 abitan, yon resansman ki fèt nan lane 2009. Gen de mwayen pou yon moun ale sou zile Lagonav, oubyen ou pran lanmè, 80 kilomèt soti Monri rive Ansagalè, ouswa ou pran avyon. Tankou anpil lòt vil, komin peyi Dayiti, Lagonav gen doleyans li sou zafè enfrastrikti. Pòs polis la ki pa an eta, lopital la ki pa byen fonksyone, ak koneksyon seksyon kominal yo ki pa ka fèt, lakoz pa gen wout ditou. Toujou gen ti aktivite ekonomik sou waf la, ki se echanj ant Pòtoprens ak tout komin andedan Lagonav. Lè Gran Toryen, sitwayen peyi a ki mete pye nan Lagonav pou nou avèk gouvèneman mesye Lamothe la, mwen m renmen sa, paske sitwayen yo fè anpil efò pou yo antre nou Lagonav pou nou. Men sèl sa nou mande la pou Lagonav la silvouplè, nou pa gen wout, pousyè ap miltipliye, pa gen kouran. Pou listwa, nou ka di, zile Lagonav se dènye zòn rezistans Tayino Ayiti yo, apre asasinay Rèn Anakawona. Rèn nan te batize zile a Gonabo. Epi listwa fè n konnen, rèn Anakawona te renmen vin repoze l, pran ti beny li nan Pikme, ki se senkyèm seksyon kominal Ansagalè. Nan dezyèm mwatye diznevyèm syèk la, zile Lagonav, yon zòn ki bay anpil pwason, te kòmanse atire pechè. Yon ti tan aprè, pechè yo te vin enstale nan zile a, lagrikilti te kòmanse sou tèt mòn yo, sitou nan epòk okipasyon amerikèn nan. Lè sa a, Lagonav te divize an sosyete Kongo, kote popilasyon an te regwoupe l, travay ansanm ak pataje sa yo genyen. 8 septanm 1997, Fyète Gonavyèn, yon bato ki te konn fè travèse a, te koule e plis pase 500 pitit zile a te pèdi lavi yo. Se te yon trajedi nasyonal. Lagonav se yon awondisman ki nan depatman Lwès peyi Dayiti. Li gen 2 komin, Ansagalè ki gen 6 seksyon kominal, se la ki gen plis popilasyon zile a, ak Pwentarakèt ki gen 5 seksyon kominal. Zile Lagonav gen yon pase istorik ki enpòtan nan istwa peyi nou. Se yon zile ki gen anpil richès touristik avèk bèl plaj e yon anviwònman stab pou envestisè vini enstale antrepriz yo. Depi administrasyon Martelly-Lamothe la pran tèt peyi a, gen anpil avanse k ap fèt, sitou nan plan sosyal yo, kote plizyè paran wè timoun yo al lekòl gratis. Gouvènman Martelly-Lamothe la mete yon bèl bagay pou nou nan ane k ap pase yo. Paske gen anpil timoun ki potko al lekòl, mwen ane a se yon plezi pou timoun yo al lekòl. E nou swete lòt ane toujou se va plis plezi pou nou, plis timoun pral lekòl, paske ane a m te wè kèk nan yo ki potko ale. Plizyè restoran kominotè deja enstale, tankou nan Ba Lazil, gen yon restoran k ap fonksyone, popilasyon an akeyi restoran sa a ak kè kontan. Mwen di gouvènman Martelly Lamothe la mèsi pou restoran sa l mete pou pèp anba Azil. Nou resevwa l byen, li ede nou avèk timoun yo, avèk moun ki pa kapab yo, nou di l mèsi anpil. Mwen rele Versailles Wilnoble, mwen se responsab restoran Ede Pèp anba Azil, Lagonav. Pèp la te swaf sa anpil e nou ta renmen sa kontinye paske nou wè sa se vrèman yon bon inisyativ pou pèp nou. Imajine w avèk 10 goud yon moun ka jwenn yon pla cho e konsa si l gen 2, 3 timoun lakay li, li ka fè manje nan aprè midi men nan maten li jwenn li, li ede l anpil e moun k ap pase la tou si w ka wè yo kapab rantre la epi yo pran yon pla cho. Se m wè se yon viktwa pou nou paske nou te swaf li nou jwenn li e se yon viktwa tou pou prezidan nou an paske li ateri lakay nou nan sans sa. Distribisyon kabrit ak semans tanmen depi kèk jou nan zile Lagonav pou pèmèt sikilasyon lajan ak pi bon aktivite ekonomik. Konsa, peyizan yo va grandi komès yo e pwodui pi plis. Mwen di prezidan Martelly mèsi anpil sèl li menm ki konsa nan prezidan li met timoun yo li met timoun yo lekòl pou nou epi l ban nou kabrit pou nou gade pou nou pou nou yon moun a sèl mèt sèl prezidan sa k konsa apre sa pa gen pyès prezidan konsa mèsi mèsi anpil. Nan kad plan espesyal la nou genyen pwogram Kore Peyizan. Etan done ke sou zile a se yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, pa gen wout, achte semans de grann tè pou mete l nan bato pou transpòte l pou pote l jis la, sa poze yon pakèt pwoblèm. Lè nou t ap reflechi o nivo de ministè lapeyizanri, nou t ap di, kijan nou kapab fè pou nou kapab ede plantè ki sou zile Lagonav? Kote ke peyizan ki gen semans, fanm ki machann sara ki pran fòmasyon kòman pou yo prepare semans yo, Nou vini lan zòn nan, nou seleksyone tout moun sa yo. Nou fè ti fòmasyon pou yo. Genyen n al vizite stòk ke yo te gen lakay yo, nou pran stòk yo. Nou fè de ti kontwòl, tès de jèminasyon sou yo, nou wè ke kalite a, 90, 80 pousan to de jèminasyon, li kapab pase kòm semans pou peyizan an plante. Achiv Nasyonal la pwofite fè yon ti kout pye nan Lagonav nan kad anrejistreman lapoula pou idantifye ak bay tout moun batistè, yon plan espesyal pou zile a pou ede remanbre e kenbe eskanp figi l. Sa se pou yon pitit mwen m vin fè l. Donk pitit sa potko janm genyen ak. Li potko janm genyen. Ak de nesans se ki laj li? Se m fèt an 1994. Mèsi Martelly anpi avèk premye minis lan se yon gran jwa ki pou mwen anpi pou mwen nou vin bò bò zile a anpi mwen kontan ke mouvman ke n ap fè. Yo gen prè de 1000 moun ki te deja prepare deja. Tout moun sa yo pral gen ak de nesans yo gras a pwogram ke gouvènman an met an plas pou idantifye, pou bay tout moun nan peyi a batistè, prensipalman nan Lagonav. Pwodui zile a se lapèch. Pechè zile Lagonav yo di yo nan difikilte anpil akoz materyèl yo pa genyen. Sitiyasyon an pa fasil pou yo. Yo panse apre gouvènman lakay ou a k ap vin jwenn yo nan zile a, fason ap fè lapèch la pral chanje. Konsa, sitiyasyon tout abitan zile a va chanje yon jou. Mwen menm m rele Laguerre Jean Frankel. Bon, nan Lagonav, lapèch la pa tèlman omwen byen balanse pou nou, paske mwayen pou nou travay yo, yo on ti jan bese. Paske lapèch vin on ti jan tèlman degigole, men nou menm tou nou pa gen aksè pou nou vrèman fè pèch ki pou ki ta ede nou yo. Wi, materyèl tèl kòm pou nou ta gen kèk filè, motè e answit lòt materyèl ankò pou nou ta gen nan men nou pou nou fè pèch la, paske nou menm nou pa gen mwayen ase pou nou fè sa. Bon, manke mache sou zile a, paske zile a li menm sèlman pa ta ka konsome yon pèch nou ta twouve, men se ak ti machann ou fòse bay li, men ki pa tèlman menm gen nan men yo pou yo achte l. Dèfwa se kredi yo achte pou lè yo fin vann pou yo ka peye w, men lè sa yo menm, pafwa jounen pa w la tou konn tou gaspiye, paske si jounen an pa bon pou yo, yo menm, yo tou pa ka menm egal pou yo peye w. Bon, ebyen, sa m t ap voye di, m t ap renmen pou yo ta ankadre nou nan yon sans ki ka nòmal pou nou, pou yo pa bliye si nou menm pechè nou se sosyete a, paske nou menm nou pa gen mwayen pou nou fè lapèch, men gouvènman an pa eseye fè anyen pou nou, nou menm pou nou ta deside. Paske byenke nou kwè tout sa pou nou ta fè yo, mwayen nou pa kapab nou menm. Nou ta bezwen èd vrèman, men nou pa, chak fwa nou ta vle ekri yon kote, pa gen kote ki resevwa nou. Men m ta swete tou, pandan nou bay doleyans nou an, pou nou ta deside ede nou nan fason ke nou menm nou ta panse. Menm lè se pa ta a 100 pou 100, men fò yo ta ede nou kanmenm, paske mwayen yo pa fasil nan lapèch. Gran ri Ansagalè kòmanse, konstriksyon wout ap fèt. Sèl mwayen pou antre nan komin nan. Yon twonson wout popilasyon an bat gwo bravo lakontantman, sitou chofè taksi moto yo, ki pa kache soulajman yo. Yo pwofite mande administrasyon Martelly-Lamothe la pou yo ta mete men nan konstriksyon kèk pon ki travèse vil la. Konsa, sa va pèmèt koneksyon plizyè seksyon kominal vin pi fasil. Yo mande espas pou espò ak espas pou jèn zile a vin pran repo ki deja nan konstriksyon. Nan nevyèm gouvènman lakay ou ki rive nan zile Lagonav, popilasyon an gen kaye doleyans li pou gouvènman an. Yo fè konnen se pou la premyè fwa y ap chita pale ak yon gouvènman peyi yo. Se premyè prezidan fè sa pou nou. Tout lè nou isit se nan mizè n ap viv nèt nan Cherisab. Bon, Cherisab la menm menm nou pi nan plis mizerab pase denyè kote. M voye di w mèsi anpil pou sa w ap fè pou nou, pou sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi prezidan. Mesay m ta voye bay prezidan, premye minis, Martelly, se pou li, sa nou manke Lagonav, nou manke sante, dlo, epi nou mande pou li toujou sonje nou Lagonav. Ok, m swete pou tout moun Lagonav al rankontre prezidan an byen, ni premye minis la. E sa ke n ap mande prezidan tou nou menm a Lagonav, sa ke nou manke nan zòn nan, nou pa gen wout, youn, e limyè a tou, de, twazyèmman, nou pa gen dlo, e katriyèmman, majorite nan, majorite jèn gason nan zòn nan, nou pa jwenn travay pou nou fè. Pèp Lagonav merite anpil bagay, pa gen wout, manke dlo potab, manke sante, paske gen anpil timoun ki malad akoz de dyare, fyèv ki vini an. N ap mande yo pou yo pran sa an chaj pou nou. Premyèman, nou remèsye l anpil pou bèl travay l ap fè e pou bèl travay l ap kontinye fè. E se yon plezi ankò pou nou retounen pou nou resevwa l pandan l ap vini. E n ap mande l tou pou l, si l ap, tankou travay ki genyen, si l ap travay la, e pou l kontinye travay paske travay l ap fè yo se bèl travay. E travay avèk anpil konpliman, avèk anpil remèsiman, avèk anpil kontantman tou n ap resevwa l. Moun Lagonav di yo pare pou mete men ak prezidan Martelly pou chanje figi zile a, epi fè tout sa yo kapab pou Lagonav vini yon zile istorik ak touristik. Mèsi Prezidan Martelly, Premye Minis Laurent Lamothe, n ap tann ou samdi Lagonav. Wee! Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se basen ble, kaskad pichon avèk sodo, se Arcadet, La Citadelle, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak Mòn Bilbowo. Ayiti.